Donk, kounye an la menm, ou anèt wè malerèz la fè foto avèk katalòg, gade tèt ou, tèt ou plen, krèk ou bat. Sa l ye katalòg la, se nèg ki pi konyen, ki konyen w pi dous. Daprè sa m aprann. Paske makrèl ou te nan radyo Ibo, makrèl ou sa w konnen an, m p ap site non tifi a, ou konn de kiyès m ap pale si w anba live la. Ou p ap pa anba live la, w ap vin tande manman w. Ou konn de kiyès m ap pale. Makrèl ou ki te nan radyo Ibo, ki te sekretè radyo Ibo a. M pa konn si l la toujou. E te bon makrèl ou l te ye. Donk sa vle di se yon tifi ki pale a djòl li, li te konn di tout, m te gen tout bouda w nan pla men m, epòk lè w t a katalòg. Tout lè katalòg ap antre, se pa tifi sa l pase pou l te konn al fenm avè w nan otèl. A e di m te gen tout bouda w, te gen tout enfòmasyon de ou menm a katalòg. Katalòg se yon mesye marye l te ye. Ou konprann? Ou konnen se bagay sa k fè nou kite paske madan katalòg te gentan foure bouch nan bagay la pou te kite mari l trankil. Depi w wè Gabèl antre ann Ayiti, gade w etène avèk nèg la nan otèl. Katalòg se moun k ap pandye w tèt anba. Nèg ki konyen w pi dous nan pami tout nèg ou pase. E sa k fè depi w yon moun pwoche de katalòg jiskaprezan la w ap manje moun nan. Bon Blondie Annette fè yon ti foto avèk nèg la. Ak te gentan pran w la, ap voye ti chet vire tounen, gon pòs ou gon tweet, ou gon tweet pou fè. O tout sa, tout sa w fè moun nan kopye. Tout sa w fè moun nan kopye. Lè Blondie Ferdinand, mwen m pap vin pran pou Blondie Ferdinand la, paske mwen m toujou di sa, kote verite a ye m ap bay li. Lè Blondie voye kaka, m di l voye kaka. Lòtrejou la m ap fè pwomosyon sou pou Blonde Light, m te di kareman, m ap fè pwomosyon pou Blonde la men m p ap fè pwomosyon pou Blondie Ferdinand. Laprèv an è byen grann, nou pa janm wè m poste ankenn live Blondie Ferdinand la. Laprèv an è byen grann, nou pa janm wè m poste ankenn videyo Blondie Ferdinand sòti la. Laprèv an è byen grann, nou pa janm wè m poste ankenn foto Blondie Ferdinand la. Ok? Pou m montre nou m pa moun ki sousou, m pa moun ki pral fè pwomosyon gratis pou moun. M te di m ap fè pwomosyon pou Blonde Light, m ap fè pwomosyon pou karyè mizikal Blondie Ferdinand. Fò l ta peye m chè pou sa. E sa fè m pa janm poste live kote l al jwe, m pa janm poste anyen l. Donk m ap mete m ap mete verite a kote l ye. Ou kite avèk yon nèg, swadizan w kite avèk yon nèg. Kounye a la, nèg fi a fè foto avèk nèg la, gade tout krèk ou kòmanse ap limen. Ou konprann? Se voye tweet adwat agoch, voye tweet adwat agoch. M pa janm konnen Blondy janm pale de ou mal. Tout entèvyou Blondy ale l pa janm pale de ou mal. Se pa m ap pran pou Blondy non, m ap met verite a kote l ye. Pa gon kon entèvyou Blondy ale ke yo poze l kesyon de ou pou l janm reponn ou mal. Okontrè, lòtrejou lè w soti yon vye malpwòpte e kòman rele bagay sa, yon chòt de ben w sòti la, Tifi a pran, tifi a achte òdè chòt de ben an, li mete l sou li, li fè fo, bèl foto avèk li. Ou menm ki reprezante chòt de ben an, ou konprann, foto pa w yo pa limen jan foto pa Blondy yo limen an. Bèl foto l mete, li fè l bò pisin li, bèl foto a chapo l nan tèt li, bèl foto. Sa w fè? Ou pa janm, w ap pran lòt moun, ou konprann sa m vle di w, e kankou se figi w fi a ap achte. E paske l pa t vle nan bif avèk ou fè l fè. E pa figi w l ap achte. Kòm se atis pou atis. Ou ta manyen kopye sou atis entènasyonal. Gade Shakira avèk Jennifer Lopez la. Gade yon bèl bagay yo remèt la lòtrejou. Hein? Gade yon bèl bagay yo remèt. Sa l yo met tèt yo ansanm. De latino. Bèl bagay. Yo met tèt yo ansanm, yo prezante yon bèl cho. Yo prezante yon bèl cho bay moun. Epi nou menm nap vin pran pòz nou ipokrit twòp, atis kore atis kore, fanm kore fanm. Kote ki kote fanm te kore te janm kore fanm? Ok, depi lè sa, ou wè m depi lè sa, ou konprann sa m vle di w, m te deja dezapresye w pou sa w te fè nan emisyon m nan. Ap vin pran pòz rizèz ou. Depi aprè bagay chòt de ben sa, m vin plis dezapresye w. Fi a son atis parèy ou li ye, li pran chòt de ben l achte nan, l achte nan men w. Hein? Ou chita w poste depi se lòt moun k achte chòt de ben an, ou wè foto yo, foto ap fè la une sou Facebook, ou pa janm poste foto fi a. Donk depi la fò te fò pèp la te konprann ou te gentan gon pwoblèm pèsonèl avèk Blondy Ferdinand. Depi la wi, fò pèp la te gentan wè w te gen pwoblèm pèsonèl avè l. Sa fi a te fè w? Chak lè fi a ap pale de ou nan entèvyou, li toujou pale byen de ou. Li toujou ba w respè w antanke yon ene ki vin la, ki gen talan, konn chante. Pa gen moun ki ka di w pa konn chante. Yon moun ki ta di w pa konn chante, konnen moun sa fou. Wi ou konn chante. Wi lè w ap chante, w chante avèk nanm ou. Wi ou gen vwa. Menm lè gen moun ki konn ap di w konn ap rele, ou konn ap ranni lè w ap chante, men m pa twouve se ranni w ranni. Ou konprann? Ou chante avèk trip ou, ou chante ak nanm ou, chak moun gen fason yo chante. Pa gen moun ki ka di w pa gen talan. Fi a toujou monte nan tout entèvyou l ba w respè w. L achte li sipòte w. L achte chòt de ben w ap vann. Pou m montre w jan w enbesil wi. E afè nou menm atis ayisyen nou p ap janm atis, nou p ap janm rive nan nivo atis entènasyonal. Paske se yon pakèt stipid nou ye. Nou toujou gen pwoblèm avèk fanm parèy nou poukisa m pa konnen. Ou vin la, ou konprann, tak kote fi a pase, li ba w respè w nan entèvyou. Ou menm menm lè w al nan entèvyou ou soti pou blaze l. Lòtrejou la yo mande w si w konnen fi a, ou di w pa konnen l. E paske je w chèch. Pandan w ap di w pa konn Blondy a, Blondy depi a 16 an, 15 an l ap fè film. Ou menm, lè Blondy t ap fè film, ou menm se yon ti kokorat pye blanch ou te ye, ou konprann, tèt kwòt ou te ye, m ap gad ansyen foto ou, se legliz ou te konn ap chante. Ou potko menm sou moun. Ou potko menm sou moun. Se aprè la lè ou di Kenbo la li bafle w la, ou kòmanse pran anplè. Ou konprann sa m vle di w? Ou potko menm sou moun lè Blondy te kòmanse ap fè, non l kòmanse ap site an Ayiti nan koze fim. Sa w te ye, ou pa t anyen. Pandan se tan w fè konnen w pa t konnen fi a. M pa gen pwoblèm ou te di w pa konnen l non. M pa gen yon pwoblèm ou te di w pa konnen l. Men ou, se stil ou kontinye ap fè. Ou toujou se yon moun, ou toujou ap mete w pi wo devan tout moun. Ou konprann sa m vle di w? Lè w te fèk parèt, ou te konn chante avèk yon seri de ti medam la, m bliye non yo. Yon ti dam nwa ki te nan bagay Yòl de Woz la. Ti dam sa te byen pwòch ou. M pa konn sa k vin pase, rete m rete m wè tifi a ekate de ou. Tèlman w egoyis. Ou konprann? Tèlman w egoyis. Foli atis sa, y ap rele Ti Mamoun sou Facebook la. Kòm m tande Ti Mamoun yo rele l, m rele l Ti Mamoun tou. Ti Mamoun sa, w ap fè sousou nan pye l la. Ou tèlman egoyis, ou p ap janm di manmzèl vini m fè yon mizik avèk ou. Hein? Pandansetan, ou konprann sa m vle di w, tout sousou w ap fè la e pou cheve, e pou cheve w ap fè yo. Pou grèf. Pou perik, pou les. Ou pap janm di ti mamoun, vini bò isi, vini m fon mizik avè w. Ou konprann sa m vle di w? Pou m montre w jan w egoyis wi. Depi se fanm ou wè k soti pou kanpe, pou kanpe, pou ou soti wè k gen, kòmanse gen fanatik, ou gen pwoblèm. E sa k fè n ap toujou rete nan nivo kokorat, nou menm ayisyen. Atis entènasyonal la pa konsa. Beyoncé pap janm gen pwoblèm ak J-Lo. J-Lo pap janm gen pwoblèm a Beyoncé paske chak moun gen fanatik yo. Fanatik, on moun si w di w se yon atis vre, ou pa ka gen pwoblèm paske on lòt fanm parèy ou gen fanatik pa l. Chak moun gen fanatik, chak moun ret nan patiraj yo. Shakira gen fanatik pa l, J-Lo gen fanatik pa l, Rihanna gen fanatik pa l. Ou konprann sa m vle di w? Se tifi a la Cardi B, Cardi B avèk ti boutèy Malta, kòman lòt tifi a rele la, se 2 sa yo ki soti pou yo fè bif. Ou konprann? Men bif yo a pa rive nan bagay nyezri, fè makak, ap choute, ap voye chèd, ap di m pa konnen, m pa konn, m pa konn lòt la. M bliye non lòt la wi, kòman tifi a rele ankò? Tifi ki kanpe anfas Cardi B a. Ou konprann sa m vle di w? Ah gade jan m bliye non tifi a. Tifi kanpe anfas Cardi B a. Se yo 2 a ki sanse nan bif. Men apre sa tout lòt medam yo, yo tou met tèt yo ansanm pou yo fè bagay serye. Ou konprann sa m vle di w? Rihanna pa janm gen pwoblèm avèk Beyoncé. Beyoncé pa janm gen pwoblèm ak J-Lo. Tout medam yo met tèt yo ansanm pou yo regle afè yo. Nou menm n ap vin pran pòz fanm kore, fanm manti, chaje ipokrizi nan mitan nou. Blondy pa janm pale mal de ou. M toujou swiv li nan entèvyou, kèlkeswa fason yo poze l kesyon. Depi kesyon gen rapò avèk ou, li toujou reponn byen. Li toujou di konsa, se yon atis ke l respekte, ou konprann sa m vle di w, li pa janm montre l gen pwoblèm avè. Ou menm depi yo poze w yon kesyon sou Blondy, ou konprann sa m vle di w, ou santi w panike. Ou konprann? Ou gen yon low self esteem man. Ou gen yon low self esteem machè. Poukisa fi a panike w konsa a? Fi a kòmanse ap monte, ok nou di l pa konn chante. Ok fine li pa konn chante. Of course Blondy Ferdinand pa konn chante. E l pa t janm pretann ke l konn chante. Men l kòmanse ap vin la, l kòmanse ap monte. L ap featuring a de twa moun. L ap fè mizik. Li kòmanse ap monte, tout moun kòmanse apresye l, tout moun kòmanse pral nan pwogram ni. Men sa pa ta sipoze deranje w antanke yon atis ou menm ki gentan gen yon karyè, ou gentan gen albòm, ou gentan gen non. Sa pa ta sipoze ba w pwoblèm. Yes, Nicki Minaj, wi. Ou konprann? Sa pa ta sipoze ba w pwoblèm. Depi w wè fi a w panike. Depi w tande pale de li, w panike. Bon, lòtrejou l al poste avèk non, ansyen nonm dous ou, ou konprann, bon, kaka, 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 kakarèl pran w. Kakarèl pran w, se vire tounen w ap voye shade, w ap voye shade. Ou monte sou, ou monte, ou monte sou Twitter, vire tounen w gon shade pou w ap voye. Epi w ap vin pran pòz, tan, epi ton rizèz, w ap vin pran pòz se pa avè l w ap pale. Kiyès ki egare la k pa konprann sa avèk, se sou Blondie w ap voye tout shade sa yo. Pa gen moun ki egare la. Pa gen moun ki egare. Poukisa se aprè foto katalòg la tout shade sa yo ap voye? Kounye a w te gen dwa ap vin pran pòz ou pa gen pwoblèm avè l, ou pa gen pwoblèm avè l, e se pa avè l w ap pale. Kiyès w ap vin pran pou egare la? Kite rizèz machè, ou fout rizèz twòp. Fout kite rizèz. Mwen e pou sa m pa ta, m dezapresye w wi. Depi lè w te vin nan radyo Ibo nan emisyon m ap vin pran pòz inosan tou, alòske w te konn, ou te konn on konyen avèk bon zanmi, bon zanmi nonm ou, bon zanmi mennaj ou. Ou konnen ke w pa gen kontwòl bout anba w. Ou konnen ou pa gen kontwòl bout anba w, ou vin fè ti figi w fennen la, ou fè m ap vin ap kouvri pou ou nan emisyon m, nan radyo Ibo. Depi w, e lè w t ateri. Lè w te bezwen moun kouvri pou ou, se kote Patricia Latour te vin, metrès vil la w te vin, ou te vin, ou te vin, ou te vin pran refij ou wi. Engra. Se kote Patricia Latour te vin pran refij ou. Pou m te kouvri pou ou. Mwen menm ki inosan m pa konn anyen, m ap kouvri pou w, m ap pran pou w, m ap joure moun pou ou wi. W ap pran pòz w ap sipòte lòt la. Ok m pa gen pwoblèm chak moun gen moun pa yo gen dwa sipòte lòt la. Men kou ou pap janm di bon banm ann fon mizik ansanm. Enhen. Ou pap janm poukisa se a Felicia Roche w ap fè mizik se avèk gwo vedèt sa yo w ap fè mizik. Men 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 ti mamoun sa ap rele sou Facebook kòm e ti mamoun yo rele m pa konn non fi a. Men ti mamoun sa, poukisa w pa janm di konsa bon, vini, vini antre nan studio avè m fè yon mizik avè m voye w monte. Enhen, tèlman w egoyis. Ou pap bay moun pase. E pase w pap bay moun pase wi. E pase w pap bay moun pase. E pase w pap bay moun pase, ou pa renmen, ou pa renmen fanm ki nan menm domèn avè w, ou konprann? M bliye non tifi sa kèt. On tifi ki te lò, te fèk ap monte, ki te trè pwòch ou, on ti dam nwè, on ti jan gwo kò. Li te konn chante. E Yòl Derose te pran pami medam yo. Ou konprann? Ayayay, li fè albòm. Tamara Suffren! Tonnèè! Tamara Suffren! Depi tifi konn chante konsa, ou pa ka chante devan Tamara Suffren. Tamara Suffren konn chante. Bon, tifi sa etenn. E ou konn poukisa l etenn, se ou menm ki pa ba l le bra. E l te pwòch ou. Lè w potko anyen, ou te konn toujou a Tamara Suffren. Moun ki konn mizik, moun ki gen bon zòrèy konnen Tamara pi konn chante pase w. Ou gon lòt ti dam la ki featuring avèk Trouble Boy, m bliye non ti dam sa. On lòt ti dam ankò Yòl te pran. Kèt timoun fè m sonje non ti dam sa non. Fè m sonje non ti pitit sa non. Ou konprann? E pa Darline Desca non. Darline Desca bon tou. Gen yon lòt ti dam, ayayay, ki fè yon mizik a Trouble Boy. Ou konprann? Ti dam sa, ou ka, ou pa konn chante devan medam sa yo. Medam sa yo bon, medam sa yo gen yon seri de nòt y ap pran, ou pa ka pran yo. Ok dakò, yo, piblik la aksepte w, yo anka, yo anbrase w, yo pran w. Annie Alerte, mèsi Duver. Annie Alerte, ou ka, ou konn chante devan Annie Alerte? Bon, bon, tonnè bou, bon, jodi a m deside bay verite. Yon ti kesyon m ap poze w. Èske w konn chante devan Annie Alerte? Yon ti kesyon m ap poze w. Bagay sa fout enève m alafen. Ou konprann? Ou se yon fanm ki egoyis, fò pèp la konnen w egoyis. Ou p ap kite fanm parèy ou pase. Ou la nan bouda fi a w ap voye shade sou fi a. Sa fi a gen avè w? Depi se kote Blondy Ferdinand ale, li toujou pale byen de ou. Li toujou ba w respè w antanke yon atis ke moun konnen k konn chante. Li toujou fè konnen l pa konn chante. Li ba w respè w. Men depi w wè Blondy tout krèk ou bat, tout koko w bat. Sa l ye, ou santi w panike. Ou konprann sa m vle di w? Ou gen yon low self esteem machè. Ou gen low self esteem. Poukisa pou fi a panike w konsa? Ou konn chante devan Ania, ou Tamara Suffren? Manti! Ou pa konn chante devan Tamara Suffren. Ou konn chante devan Anie Alerte? Manti! Ou pa konn chante devan Anie Alerte. Manti! Ou pran pòz kòmsi se ou k o top, se ou k pi bagay, se ou pa gen moun ki ka pase devan w. E vre te gen sa? Te gen sa? Pa janm te gen sa non. Ou di, e VV, te m reponn ou. Ou di konsa, ou menm, ou konn ap di ou rankinyè, li menm li pa ka rankinyè tou, m ap fin reponn ou, m ap bloke w, kokorat. Lè w moun rankinyè, paske ou pa, ou genlè pa konn sa k rele rankinyè. Lè w moun rankinyè, se lè w moun te fè w on bagay. Ok? Lè w moun rankinyè, se lè w moun te fè w on bagay. Ou pa bliye sa moun nan fè w lan, ou kenbe moun nan sou kè w, ou di w pap lache moun nan sou kè w. Nan ka Blondine avèk fi a, kisa Blondy fè fi a? M pa vle moun sòt vin anba live mwen. Wi, mwen rankinyè. Si m konnen Blondy te fè l on bagay, of course m t ap di o l byen fèt pou l ap bare, pou l ap, pou l ap, pou l kanpe jan l kanpe a. Li sèlman kanpe nan kan pa l, apre sa li gen pwoblèm avèk lòt fi a. Kisa Blondy te fè l? Èske Blondy janm monte l pale lèd de li? Se yon kesyon m ap poze w, ou menm k ap vin di o si m ranki, o jan m rankinyè, èske fi a pa dwe rankinyè la? Ok, kisa Blondine gen avè l? Se pa paske w vin zanmi avèk on moun, moun nan gen pwoblèm avèk on moun pou kanpe anfas moun nan. Mwen menm ou konn sa k pase? Fi yo rele Ti Mamoun sou Facebook la. M pa gen dwa pou m site non fi a paske fi a pa zanmi m e m pa bezwen zanmi l, m pa bezwen zanmi l, m pa bezwen site non l. Kòm yo rele l Ti Mamoun, m rele l Ti Mamoun. Fi yo rele Ti Mamoun sou Facebook la, m pa konn fi a ki pwoblèm pou m ta gen avè l. Mwen toujou esplike sa. S on opinyon mwen te fin bay, ok, sou Arly Larivière, lè koze videyo te sòti, te gen pawòl anpil sou Facebook la, mwen monte m pale avèk Arly Larivière, m bay opinyon m. Mwen di Arly Larivière konsa, ou pa ka gen djaz ou, New Look gen tout tan sa a, depi l egziste, ou gen repètwa ki, ou gen yon repètwa ki ase rich pou bagay ou fè nan HMI la, pou vin antre nan koze zen Facebook, se pa premye moun w ap mete nan videyo w. Retire kò w nan sa w ye a. Mwen fin pale avèk Arly Larivière konsa, m fè yon live, m bay opinyon m, masisi, yo met, lajistis met baboukèt nan djòl li a, monte li sal bounda m. Menm kote a, m wè yon ekip fo paj antre nan inbox mwen avèk foto Ti Mamoun ap joure m. Men depi lè sa m dezapresye fi a. Men si m di w m gen yon pwoblèm pèsonèl avè l, non, kote m konn fi a m ta gen yon pwoblèm pèsonèl avè l. Se pa paske ou vin anba Ti Mamoun, kounye a la pou kanpe anfas Blondy Ferdinand. Lè Ti Mamoun a Blondy Ferdinand te konn ap fwote krèk yo te la? Se yon ti kesyon m poze w. Lè Blondy Ferdinand te konn ap fwote krèk li a Ti Mamoun èske w te la? Paske pa gen moun ki egare la. Ni Blondy a tèt tout Ti Mamoun, tout moun ka wè moun sa yo e te fanm a nonm yo te ye. Pa gen moun ki fout egare la. Dayè fanm de klas la gon zanno lan lang ni. Tout madivinèz konnen zanno lan lang sa l sinifi. Ou konprann? Pa gen moun ki egare la. Ou vin kanpe anfas lòt la poutèt lòt la. Èske lè de medam yo te konn ap fwote krèk yo te la? Èske lè Blondy Ferdinand te konn ap fwote krèk li a Ti Mamoun ou te la? Hein? Depi lè sa w gen pwoblèm paske pou de twa cheve fi ap voye ba ou. M pa janm konnen Blondy pale mal de ou lè l nan entèvyou mwen menm. M pa janm konnen fi a pale mal de ou. Ki pwoblèm fi a gen avè w? Kounye a la l fè foto avèk nonm dous ou, pase mwen di w sa m ap redi sa ankò si pla pa konnen. Nan tout nèg ki konyen w, e katalòg ki konyen w pi byen. Lè w wè katalòg pran w, li fenm avè w nan otèl pitit, l ap chavire w tèt anba, daprè sa m aprann. Paske w te gen bon makrèl ou ki te sekretè radyo Ibo, ki te konn tout trip ou. A vle di e nan radyo Ibo m t ap travay. E pa voye m ap voye monte sou ou, se bon koze m ap bay la lan bon ti mamit. Pa gen nèg ki konyen w pi dous ke katalòg. E sa fè kounye a la chen, gade raj pran w. Raj pran w la, ou nèt wè fi a poste avèk katalòg la, gade raj kòmanse pran w, paske se nonm dous ou. Pa gen nèg ki ap janm konnen w pi byen ke katalòg. Ou konprann? A e te makrèl ou makrèl ou e de la radyo Ibo l te konn ap travay. Sekretè radyo Ibo m p ap site non l. Depi w wè depi w wè Gabèl antre Ayiti gade w etène nan otèl. Ou renmen plimen. Ou gen apeti pou plimen. Ou etène. Donk kounya la fi a anèt fè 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 fi a anèt fè foto avèk lòt la ou gentan ou gentan estomake. Ou konprann? Bon, ou si w te entelijan, e paske w e paske w enbesil, wè mwen menm fanm tankou m, m chache kote mari Blondy ye, Yves. M chache kote Yves ye, m fè m fè foto avè l oubyen m pase l on plumen. An an. Konprann? Kou pou kou Bondye ri. E paske w sòt. Mwen menm on fanm tankou m. Si w santi w gen pwoblèm tout bon, mete grenn nan bouda w, met koko nan devan w. Chache wè avèk mari Blondy, pase l on plumen. Oh! Epi sa w tande a la tout bif kanpe. Ha papa. Konprann? Menm si m te, si m, si w te aksyonè tankou m, e sa m fè wi. Ae si w gen pwoblèm, pase, konprann? Ae nonm dous ou, y ap poste a nonm dous ou. Anben, fi a gen mari, Blondy gen mari, ap pase. Ou gen viza w ou ka vwayaje. Konprann? Chache wa Yves la ou fout pase l on plumen. Bon, ou pa pi mal ke yon fanm byen anfòm ou ye. Konprann? Yves t ap twò kontan plumen avè w. Pase l on plumen. Ou konprann sa m vle di w? Non men e vre. Ou vin kanpe anfas fi a fè la. Ou vin kanpe anfas fi a fè la. Si w gen pwoblèm paske l ap poste avèk ansyen nonm ou, konprann? Si w gen pwoblèm paske l ap poste avèk ansyen nonm ou, anben, chache wa Yves ou pase l on foubi. Mwen m se vre. Si e mwen e sa m fè. Epi sa w tande a la, epi kakout pran bal. Epi sa w tande a la, Blondy t ap poze l. E paske w sòt. E paske w sòt wi. M ta fout pase mari Blondy yon plumen. Konprann? Pase bon. E sa pou fè wi. Si w fache, e sa pou fè, kouri sou, kouri sou, si w fache, kouri sou mari Blondy an. Pase l yon plumen. Bon, konprann? Konprann? Bon, nèg la yon bèl gason li ye, ou ka plimen. Ou menm, ou menm ou byen anfòm. Konprann? Ou ka pase l yon plimen. M ap ba w, m ap ba w sa pou w fè. Epi sa w tande a la, tout bif fini. Ah, bagay sa kòmanse anmède tèt mwen. Vire tounen w gon tweet w ap voye. Mwen menm lè w wè m kite avèk yon nèg. Ex rete ex. E paske w toujou ap plimen a katalòg ki fè ki fè w anraje konsa. Yon madanm katalòg kontinye veye w avè l wi. Hein? Yon madanm katalòg kontinye veye w avèk li. E paske w kontinye ou toujou ap plimen a katalòg ki fè ke, konprann? Ah okipe yo ap vin di m bloke moun. Okipe malpwòpte yo. Lè m fini ma bloke yo. Ah. Konprann? Okipe malpwòpte yo. Konprann sa m vle di w? Wi, e si m panse tout moun bouzen menm jan avè m, wi mwen m son bouzen, m toujou di sa wi. Bouzen a gran B, men cheri m pa rizèz. Difeyans ki genyen, humm, difeyans ki genyen ant mwen menm avèk lòt bouzen yo, bouzen Patricia Latour la, mwen bouzen sa, bouzen sa wè k ap pale la, l pa rizèz menm. Depi l fè yon bagay l ap di w l fè l, l ap kanpe l di l fè l. Nou menm se yon ekip, se yon ekip bouzen rizèz anba ti vant nou ye. Kòm ou te poze yon kesyon m reponn ou. Si w panse tout fanm ki bouzen menm jan avè m, wi m toujou di se yon bouzen m ye. Pat ki, ok, ki fanm ki pa bouzen? Ou menm k ap pale la k vin kòmante la, gwo bouzen w ye. Manman w, gwo bouzen entènasyonal. Ou konprann? Matant ou, sè w, kouzin ou. Ki fanm sou latè k pa bouzen? Men gen bouzen ak bouzen. Gen difeyans ant bouzen yo. Mwen m se yon bouzen grenn nan mouda. M se yon bouzen je kale. M se yon bouzen m pa anba ti vant. Si m fè yon bagay, m ap di w m fè l. M ap kanpe. Si m koupe avèk yon nèg, m ap di w wi m koupe avè l. Ou konprann? Bouzen sa m ap pale de li a se yon bouzen je chèch. Paske l te vin nan emisyon m, li te konn afè li, li te konnen li te konyen avèk zanmi, zanmi menaj li. Ou konprann sa m vle di w? Li te konnen li te konyen ak Tchòbòlbòy, li fè je l byen chèch, l ap pran pòz inosant li, m t ap pran pou li. Mwen menm, m ta konnen m fè bouzen sou nèg mwen. Ou pa wè m te kanpe nan pi lwen ke zye, m di m twonpe nèg mwen 3 fwa. Nou menm, nou tèlman bouzen, nou tèlman konnen se bouzen anba ti vant nou ye, nou te fè, nou te fè, nou te pran sa fè jouman. Ha! Pou m montre w kiyès ki Patricia Latour la wi. M pa t kanpe nan pi lwen ke zye m te di m twonpe nèg mwen 3 fwa. Enben, nou pa t fè, nou pa t fè l fè jouman? Nou pa t wè ke se yon moun wil non m te ye. Nou pa t wè ke se yon moun wil ke m te ye non. Nou te pran l nou te fè l fè jouman. Haan, pou m montre w wi. Mwen menm m se yon bouzen, m bouzen se vre wi, cheri m pa, je m pa chèch. Se diferans sa k gen ant mwen menm avèk lòt bouzen yo. Je m pa chèch. W ap konyen avèk nèg la toujou, mete grenn nan bouda w pou di w, pou di katalòg se nonm dous ou tou ou konn konyen avè l. Je m pa chèch mwen menm. Se pwoblèm sa m gen a lòt bouzen yo. Tout fanm se bouzen, wi, men mwen menm je m pa chèch. M fè yon bagay m ap di m fè l. M pa bouzen sibtil.